m pa menm reponn menm. M pa menm reponn, m pa menm di anyen menm. So, sa oblije deranje. M wè nou gon mòd, moun nan kòmanse epi apre sa Widiana e bannann mi an. E, nou, dan pouri, dan pouri nou yo pa ka manje bannann ki di. Se sou Widiana pou n vin pase fistrasyon nou. Nou pa fè m kaka konsa. E dezole wi. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m sa. M pa timoun k ret avèk okenn moun. Sa vle di si yon moun deranje m, poutèt m se atis, poutèt m se nan sinema, m se aktris, si yon moun vini l fout mwen yon kalòt, m ap vire lòt bò machwè m ba l fout mwen yon lòt kalòt, e piyay. E piyay. M p ap remèt li l. E vre? Bagay yo e legliz yo ye? Depi moun nan fin fout ou yon kalòt, li fout ou l nèt wi. Ou pran kalòt la, ou pran l nèt wi. Mwen, yon moun ban m yon kalòt cheri, m p ap bezwen konnen, m ap rale men m ap remèt li souflèt la. Paske m pa timoun ki ret avè l. Kòm, an, poutèt m se yon atis, m ap mache lè yon moun fout mwen yon kalòt, m p ap remèt li. E ba w. E ba w. Enben, e menm jan tou cheri, ban m di nou yon ti bagay. So moun nan moute live, li radote, li di tout tenten. Li di tout tenten li te sipoze di. Men e Widiana k bannann mi an, e sou Widiana n ka vin moute, e pa vre? E Widiana k bannann mi an, e Widiana pou n vin joure. Nou pa fè m bagay konsa, ok? So pa fè m bagay konsa. M pa viv pou whatever moun li te ye a. On moun fè m on tenten, bon. Bon m pa menm reponn, m pa menm reponn sa, bon m pa menm reponn menm, epi nou ap mache joure m di m betiz anba kòmantè. M ret avè nou, anpil nan nou, èske m ret avè nou? M konn vin di nou m grangou, m konn vin di nou m bezwen lajan, m konn vin di nou ban m on ti kote pou m dòmi, paske m twouve nou dwòl anpil, nou pèmèt anpil. Paske si on moun joure m, alò pou on moun moute entènèt, ou lave Widiana, poutèt Widiana e aktris, men moun nan li menm li pa aktris non, moun nan ki moute l vin lave m nan li pa aktris non. Antouka piga nou fè m bagay konsa tande, kòm e pa avè m n ap pale ni n ap joure nan kòmantè yo, e avèk pwòp tèt nou n ap pale ankò, so m pa care, ok. Men pa gen moun ki ret a moun, ok, so gen moun ki ka met dlo nan bouch yo pou moun, men pa gen moun ki ret a moun. Tankou mwen menm, m met dlo nan bouch mwen, m abandone. Men e pa pè m pè okenn moun. M pa pè okenn moun, m pa rete avèk whatever moun li te ye a. Mwen n ap radote, n ap radote, mache radote, oh Widiana manman zen, zenyèz. Widiana manman zen. Nou te wè m te moute YouTube al joure moun? M te moute YouTube al joure moun, bann sousou. E bagay sousou sa ki fè nou p ap janm fè on pa, nou p ap janm avanse rive nil pa. Paske nou sousou twòp, nou pa janm bay rezon kote l ye a. Nou jis pale nan enterè tèt nou. Men fò nou konnen lè yon moun deranje yon moun, moun nan gen tout dwa l pou l moute pou l reponn moun nan pou l fout deranje l tou. So nou pa ka kole nan pwèl mwen, n ap di Widiana manman zen, Widiana manman zen. Ki mele m n ap di Widiana manman zen? Nou panse sa pa retire yon myèd sou mwen? Nou panse sa pa retire yon myèd sou mwen? So m wè nou ap mache anba tout foto moun pòs. On moun te mèt te pòs yon bagay ki pa gen rapò a Widiana, fò w jwenn non Widiana ladan l. Poukisa? Poukisa menm? E, bon, pa gen pwoblèm non, t ap toujou gen sa. Men gon seri de bagay n ap di, yo just stupid. Yo stupid! E kòmsi m wè sa n ap di yo, yo just pa gen sans. Mèsi Christy. Mèsi. Non m pa mete tout moun. Moun ki di konsa a pa m mete tout moun. Fò m fè esepsyon. M pa mete tout moun. Valè fanatik fidèl m gen. M gon seri de fanatik li yo pa ban m tan non pou m ta nan reponn lè moun ap joure. Hello Nicky. Ou anfòm boo? Mèsi. E ya. So gon seri de moun. Gon seri de moun. Gon seri de fanatik fidèl m gen. Yo pa ban m tan pou m reponn moun k ap joure m yo, yo pa ban m tan sa so. Timoun, be careful tande, ok? So, sispann achte figi moun. Mwen m pa moun ki renmen achte figi moun. Nou sipoze mete bagay lan kote l ye a, nou sipoze bay bagay lan kote l ye a. Sispann achte figi, sispann fè sousou. Sispann fè sousou, ok? Mwen e mwen menm n ap vin bay pote tò, e mwen menm n ap vin bay pou tchè pote. Premye fwa nou te fè m sa, m potko, kòman m te ka di sa? M potko konn bout nou. Premye fwa nou te fè m sa wi. Milova te moute live, li joure m rèk joure. Li chita sou do kay li anba pye bwa, li moute live, li joure m rèk joure. Lè m moute live, m reponn li, nou tout vin salanbe m. E kòm se mwen menm ki bèt nwa. Li fucking refè sa ankò, li moute live, bon, m pa t gen anyen ansanm avèk fi a, pa t gen anyen de grav. Li moute, m fè yon live, m jis di l p ap jwe nan feyton m ankò, m p ap jwe nan pa l ankò. Li menm li santi l vekse, l moute live la, l pale yon pakèt shit. Epi apre sa, e mwen menm nou vin bay pot chay. E mwen menm ki bannann mi an, jan m di an. E mwen menm ki bannann mi an. So dan pouri nou yo, e sou mwen yo gen fos. E sou mwen yo gen fos. E mwen se nou tou, cheri. E mwen se nou tou. Nou mèt mache di Widiana maledve nan tout anba pòs ki egziste. Nou mèt mache di sa. Dayè mwen m pa vin sou la, m pa vin di betiz, m pa vin di anyen. Men si yon moun deranje m cheri, m gen bagay m deranje l tou, m ap deranje l tou. Bon si m te pale menm, si m te fè live m te vin reponn. Nou t ap, bon nou, e lè sa nou ta pral rayi m. E lè sa nou ta pral rayi m. Men nou pa wè moun nan ki moute live ki repete yon pakèt shit men yon pakèt bagay li pa t sipoze repete. Yes, epi mwen menm m moute live m pa di anyen n ap vin joure m. N ap vin joure m. Ale la. M te konn vin manje nan plat nou, enben koupe èd mwen. Moun ki te konn ban m manje yo, moun te konn vin manje nan plat yo, moun te konn vin di m grangou lè m grangou yo, moun lè yo mete m deyò kote m rete a, epi m pral mande fè ladesant, mwen mèt koupe èd mwen, ok? So mèt koupe èd mwen. E pa okipe m okipe yo non, men yo raz. Imajine w byen demwazèl la moute live, li ranse, li site non m, li pale tout tenten. Mwen m fon live, m pa menm di anyen de li menm, yo mache anba tout pòs, tout sa moun poste, oh Widiana manman zen, Widiana renmen zen, Widiana sesi. Se paske se bannann mi yo m ye, yo menm yo se dan pouri, e sou mwen yo ka vin moute, yo vin moute sou mwen. Poukisa n pa al anba pòs Milova pou n al radote tou? Pou n al di l li pa t dwe fè live la, li pa t dwe di sa. So bagay vi prive moun rete vi prive yo. Poukisa n pa al anba live li pou n t al di sa? E anba, e anba, e anba tout sa n pòs n ap vin radote. Antouka anpil nan nou so e mete dlo nan diven nou tande. Nou pa ka pale nan afè moun pa pale ditou. Well, gen de moun depi yo pa ka di byen nan bagay moun, so yo pa di mal la jis pou yo pa deranje moun nan wi. Yo pa ka di byen, yo pa di mal la. Moun k ap di yo ta renmen m rekonsilye a Max yo. Jete dlo, jete dlo. Sa k konn priye, priye. Sa k konn jete dlo, jete dlo. Ok mes amours, fanatik Sendomeng yo ki gentan ap tann mwen yo. So, pa lontan m ap vini. Pa lontan. M toujou pa gen pwoblèm lè yon moun di m bouzen, sa pa janm deranje m paske m konnen se jouman ki pi fasil pou nou di moun. So, si m ta al deranje pou yon moun ki di m bouzen oubyen madivin, so, konnen m sa, m ta fòl. M pa ka deranje pou jan de mo sa yo. Paske m konnen kèlkeswa moun k ap joure moun nan, so, lè w ap joure yon fi, mo ki pi fasil pou di l se madivin, bouzen, so, so, sa yo pa deranje m. Chèche lòt jouman nou panse ki ka deranje m, sa yo pa deranje m. Lontan Widiana se te vant ou twò gwo, tankou yon gwo bout sesi sela, so, malgre kounye a y ap di, oh Widiana ou vin mèg, so, nou just ap konn sa nou vle. E prèske ayisyen ki konsa. Wè se ayisyen ki konsa, yo just pa konn sa yo vle. Yo pa konn sa yo vle. Yo pa konn sa yo vle. So, m p ap ban manti, kit m te gwo, gwosè peyi a, m still renmen tèt mwen. Kit m te sexy girl, m still renmen tèt mwen. Nou pa ta imajine. So, yon moun ki pa renmen m konsa, li gen enterè pou l pran kòd, pou l pann tèt li. Li gen enterè pou l pran kou oubyen pou l bwase klowòks oubyen bwase batri so that's it. Ou p ap janm wè moun ki deranje w la nan je w ankò men mwen menm cheri, m fyè m renmen tèt mwen konsa. Kit m te gwo, kit m te kèlkeswa jan m ye a m renmen tèt mwen konsa. Wi, yo pa konn si m bon konsa non. Yo pa konn sa yo vle. Imajine w alò m ta gen bèl ti gwosè sa mezanmi. Pou moun ta vle pou m ta pi gwo ke sa, nou mechan. Nou mechan. Nou pa wè ti vant mwen timoun. Nou pa wè? Plat. M konnen bouzen. bezwen pa jouman. M konnen se yon mo k pi fasil pou yo di moun. M konn sa trè byen. E sa m di yo? Mwen y ap di bouzen, bouzen de lane. Bouzen de lane, bouzen de lane. Sa se mo k pi fasil pou moun di moun wi. Angel, kòman w ye la? Hein? Mwen anfòm? Kot manman? Ok. Se mo k pi fasil pou yo di moun, bouzen, madivin, so sa pa ka deranje m. Kisa? Kanpe a? Widiana, ki remèd ou pran? M pa pran okenn remèd. M pa pran okenn remèd. Widiana, ki remèd ou pran? Ou vin kot Zibeka, Angel? Hum? Ou pote yon boul pou mwen? Pou Ebola. Pou Ebola. Milo pa di m konn pale Fedna mal avè l. Oh, kounye a m ta bezwen al pale yon moun mal, m pa ta konn kiyès pou m chwazi pou m al pale moun mal, e Milo pa m ta al chwazi pou m pale moun mal. Talè m woule atè a sou kont nou. M ka woule atè a sou kont nou, wi. Wi, m ka woule atè a sou kont nou. Paske m wè anvi nou anvi fè m woule atè a. M ta bezwen pale yon moun mal epi Fedna a Milova. M fòl yo. Nou just fòl. Milova tèlman konnen m renmen pale Fedna mal. Mèsi, mèsi. On moun ki pa ka wè Widiana, ban m di w ki meyè bagay pou fè. Ou pa ka wè Widiana, so soti kò w anba paj mwen an, bloke tèt ou. That's it. Bloke tèt ou. Ka bloke tèt ou. Angel di nou bonjou, menm si nou pa wè l, n ap tande vwa l. Li di nou bonjou. M ap resi pa parèt Angel, ou twò kout. Avanse dèyè. Avanse dèyè, dèyè. Blaise. DJ Valentin. Represent. DJ Grandans lan, DJ Jérémie an. DJ peyi a. M fè yon souke pou nou. Moun ki wè nan tete m yo, so mwen m damou l konsa, m damou l, damou, damou cheri. Kiyès ki mon chéri? Kiyès ki mon chéri yo? DJ Valentin e konsa wi. Ou vin fè dezòd nan live la? Mèsi. E pa dezòd w ap fè la? Poukisa n pale de Max konsa? Depi m ap fè afè m, manje kò bebe. Depi m ap fè afè m, depi m ap fè afè m, yo pale de Max plis ke mwen k ap fè live la. Gade moun. Max konsa? Gade moun. M ap mande pou Max wi. Pa vin di yo kot Max ye. M konnen w konn kot Max ye, Angel. Max al lakay li. Max al lakay li. M ap danse. W ap danse? Wi. Men danse non. Danse pou mwen. Danse. E pa konsa pou danse. Kijan pou m danse? Ah ah, konsa? Wi. Men beat lan di mwen konsa pou m danse. Epi pa gen mizik, m pa ka danse konsa. Fòk gen mizik pou m danse konsa. Fòk gen mizik. Li di m konsa pou m danse. Wè timoun sa yo? Timoun sa yo. W ap tonbe wi, Angel. Wi, gen yon moun ki bezwen w pou biznis. Ok, so apre sa m al nan DM ou. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban m tounen m ka wè kòmantè sa. Ou ka pa pèdi kontra Miley ou vin sousou. Hello Miley, m salye w sou track sa my love. Ou konnen si w te anba live lan ou t ap bay moun sa repons pou mwen so. Pa fè atansyon avè l baby. Al fè atansyon avè l baby. Ba ou a gen nèt? Nèt ou ap kole? Ou vin pran live. Ou vin pran bay le live. Oh, li vin nan live mwen, li di m konsa pou m danse. M fè konsa, li di m non e konsa pou m danse. Li moutre m kijan pou m danse a chéri. Konsa fò danse, wi. Of conscious. Konsa fò danse. Kijan pou m danse? Konsa. Kiyès ki moutre w danse konsa? Ou genlè pa wè travay Angel. Kiyès ki moutre w? Ou konn al nan rabòday Angel? M pa konnen ou konn al nan rabòday. Dede Image, I love you. Mwa. Oh, Angel, ou ban m gwo kout boul sa. Li fè m mal wi. Ou wè live la klè? M wè l klè wi, men m pa jwenn menm lè ansanm avè w. Dede Image, timoun Dede Image mande nou pou n al follow paj li a. Kilè w ap fè yon bebe Wid? M byen anvi fè yon bebe. Byen anvi fè yon bebe, m byen anvi fè yon bebe. À suivre, à suivre. Woy, Angel non! Non, w ap kraze telefòn nan wi. Gen de kesyon ki stupid nou pa bezwen poze. Èske m pran telefòn nan vre? So fò Milova ta konn manje sapara dyòl li pou li ta di yon bagay konsa. Yes. Sa moun pa konn manje a, epi pou l ta konn manje pou l ta di Widiana vòlè telefòn, shit man. Bagay sa chak lè m ap imajine l, m just wè l stupid. Ou vle nou kanpe diskisyon zen. Gen moun k ap fè zen, gen moun k ap fè diskisyon. Kot diskisyon an? Sa pa rele diskisyon, sa pa rele zen. Se yon moun vin klarifye yon bagay. Mwen seri de bagay mwen moun yo ap di la, so e nan kòmantè yo mwen, mezanmi oo. Ki zen sa yo? Nou sadik wi. Si moun okipe nou. Si moun okipe nou, na fè moun nan zen, na fè moun touye tèt yo, nou sadik. Bon se de bagay nap di, nou bezwen m repete yo pou nou pou m fè mesaj pase. M pap fè mesaj pase pou nou cheri. M pap fè mesaj pase. Wap mande si tete m blayi. M tèlman renmen tete blayi sa oh shit. Nou pa ta imajine yon bagay. M pale nou nap tonbe. M tèlman renmen tete blayi sa. Nan lan bouch mèt plimen m anfen. Ki bò jete boul la? Ki bò? La. Pa di m sa, sa sa ye. Kòmantè yo jis fè m ri, m jis pran plezi nan li yo pou m ri. Tonbe dyab, tonbe, tonbe, tonbe dyab, tonbe, tonbe, tonbe dyab. M ap fè nou te blayi a danse pou nou. W ap vin danse? I love my life. I love my life. Yo pa pran Kerwin, menm ti pwent tèt Kerwin yo pa pran nan live. M pa twò kout non. Ou pa twò kout? Bese pou yo pa wè. Moun ki di vire kò m pou yo wè m. Angel vin bare kamera a. Je kò moun yo ka wè Angel. Widiana ap danse. M pral pi anfòm ke sa, paske lè m rive Sendomeng m pral nan gym. M pral nan gym pou m ka retire grès yo nèt. Nèt, nèt, nèt. Epi pou ti tete a ka vin kanpe. Paske m pa renmen met soutyen, so n ap still toujou joure m paske m pa renmen met soutyen. L ap difisil pou wè sa. Fò m fè nou ri, wi. Li pa menm ka pale. Kiyès pa ka pale, Angel? Kiyès pa ka pale, Angel? Live la. Live la? M wè sa tou, y ap joure m, mwen kè m kontan. Wouyy! Dakò Lubin, Lubin Jose, m panse tout moun ap wè kòmantè ou ekri an. Tout moun sipoze wè l paske tout je k ap joure yo ta dwe wè kòmantè konsa. Tout moun di m Santiago pou m vini. Mèsi anpil. Bonjour. Ou okipe? Wi, m nan yon live. E kote m vini? M ap fè yon live sou Instagram, mwen fè ti chita, ban m yon minit. Yes, m pa lajan mezanmi, tout moun pa ta ka renmen m, so sèl si m te lajan pou tout moun ta renmen m, e lajan m konn tout moun renmen, so m pa lajan. Kòman nou t ap wè sa si nou tout te renmen m? Kiyès ki t ap kritike m ki pou ta fè m avanse? Fò m jwenn kritik yo tou, sa k pa renmen m yo bon pou mwen. Cheri yo di w vin touche. M te do w vin touche. Non cheri, se m tande ou sou moun mwen anpil. Yè swa m wè vin pale, m wè vin pale, m wè vin pale pou yo wè. M wè vin pale. Non, se pa touche m vin touche. Bon moun ki di sa nan kòmantè a, m te do yo vin touche. Se pa touche m vin touche, yè swa pandan m kouche, m wè t ap fè yon videyo sou YouTube. chèch wi, se sa. Bon, m gen enpresyon ke m te fèk di yon bagay, sa yo fè m mal paske se yon moun m renmen anpil, m tande w tris, ou bagay. Ou vin wè m. M te vin wè w. Ok, nou tande? Nou tande? So, èske nou tande byen sa l di a? So, li t ap tande yon live sou YouTube, li wè ke moun nan t ap pale de mwen, ke li tande m tris paske li te wè videyo, m t ap kriye, this that, li vin wè m. Ok, so, e pa dwe m dwe l. M ap vini, my love. E pa dwe m dwe l. Wi. Yo di w pè moun. Mwen menm, m pa pè moun paske m konn jwe deja. E vre? Se Sendomeng, wi. Ah, ok. M pa Sendomeng ankò, m jis pa nan sinema ankò. Ok. Plizyè fwa m al nan, pou m ta ale nan casting, m pa jwenn opòtinite. Men m ap tann jou pa m la rive. Bien sûr. Ou p ap tounen al viv Sendomeng? Non, m pa prale. Ok. M te vini pou casting Milova, men m pa t gentan vini paske m te rete nan wout. Ou te rete nan wout? Ok. W ap toujou ka patisipe, so yo toujou pran talan, w ap toujou ka patisipe nan lòt casting. Pou devlope talan w, mwen m prale kite nou. M ap still toujou rantre paske m ap gen moun kite dèyè men m pral viv Sendomeng. Ok. Ou pral Sendomeng, ou p ap tounen ankò? M ap tounen wi, men m p ap vin abite isit. M ap antre, antre soti. Alò, ti pitit la nou wè Kannik parèt nan live lan, nou tout te anvi gen mennaj. Kòman sa? Tout te anvi gen mennaj, gade yon bèl timoun, kote m jwenn bèl timoun sa? Oh, wow. Yo tout te anvi gen mennaj. Nou serye? Mesye yo, mesye yo, mesye yo. Nan renmen fanm rezo, sa fè fanm ap tounen koulèv sou nou an. Sa nou genyen? Nou genyen. Fè poze nou. Bon, m ap kite nou. Se te yon reyèl plezi, m ap kite nou. So, nou ka remake pandan m nan live lan, m gon fanatik fidèl mwen ki vin wè m, ki vin ban m sipò l, paske l aprann atis li a tris. E sa k fè, e sa m ap di nou, so ti kras nan nou ki pa renmen m yo, so I don't mind. Mwen se m gen moun ki renmen m. Gen plis moun ki renmen m ke sa k pa renmen m. Epi telefòn mwen tou dichaj wi. Gade mwen ki pral fè tounaj. Se je pa t bay konyen sa? M ale mes amours, m te renmen nou anpil. Ede Miss Dave yo fèt la soti. E pa jodi a nou pran depi jodi an kòmanse di nèg la pou l fè. Al di yo klere. Al di nèg yo klere. Mèsi. M ale mes amours. Se t on plezi so la prochaine fois. M te vini pou m te di nou sispann pran Widiana pou bannann mi, ok? Bay rezon an kote rezon an sipoze bay la. Sispann pran Widiana pou bannann mi. Pou se sou mwen pou nou, e pou dan pou yo e sou mwen.